Bonjou bonswa tout moun, byenvini nan nouvèl sòti Etandar, randevou sou atizay ak kilti. Nan emisyon ki te pase a, Le Prince te pale sou entelijans atifisyèl ak dwa otè, men pa t arive defini konsèp dwa otè a. Nan emisyon jodi a, nou pwal gade kisa ki dwa otè. Avan nou kòmanse, li enpòtan pou n poze yon kesyon trè senp. Si w ekri yon powèm, fè yon mizik, desine yon tablo, oswa menm poste yon videyo sou rezo sosyal yo, èske ou gen dwa sou li? Repons lan se wi. Se sa nou rele dwa otè. Dwa otè se pwoteksyon lalwa bay yon moun sou yon travay ke li kreye. Sa vle di, depi ou fè yon kreyasyon ki orijinal, otomatikman ou gen dwa sou li. Pèsòn pa gen dwa itilize li san pèmisyon w, ni pran li pou fè kwè ke se travay pa yo. Sa vin trè enpòtan jodi a, paske avèk entènèt la, kontni an kapab sikile rapidman epi li fasil pou kopye. Lè nou pale de dwa otè, gen de aspè ki enpòtan pou n konprann. Premye a se dwa moral. Dwa sa yo pwoteje relasyon ki genyen ant ou menm ak travay ou. Pa egzanp, yo dwe toujou site non w kòm kreyatè, epi yo pa ka modifye travay ou san konsantman w. Sa vle di, travay la vin tankou yon pati nan idantite w. Dezyèm aspè a se dwa ekonomik ou ankò dwa patrimonyal. Sa yo gen rapò ak fason ou kapab itilize travay ou pou w fè lajan. Ou ka vann li, ou kapab bay pèmisyon pou yon lòt moun itilize l, oswa ou kapab touche sou difizyon li. Se konsa anpil atis, mizisyen ak ekriven rive viv de kreyasyon yo. Pou n fini, li enpòtan pou nou konprann ke dwa otè pa sèlman pwoteje yon travay. Li bay tout yon kad ki pèmèt nou konprann relasyon ki egziste ant kreyatè a ak sa li kreye. Sa mete baz pou nou rantre pi byen nan lòt kesyon ki gen rapò ak itilizasyon ak pwoteksyon travay kreyatif yo. Mèsi paske nou te pran tan koute m. Jan m toujou di l la. Ici, on ne chasse pas des clics, on construit des abonnés. Branche-toi, abonne-toi.